batay tout w ap wè. Ti kilòt. Vire. Ke w ap jwenn moun, menm andan legliz. Moun nan mete yon rad, li pa mete ankenn anyen sou li, w ap gade ki koulè kilòt li mete. Andan legliz, li rantre ak mont lan andan legliz pou l penetre andan legliz. Konsekans kounye a. Konsekans lan kisa l ye? Manman ap fè pitit, pitit ap fè pitit. Nan kay, w ap jwenn tout moun, de manman, de pitit, twa manman, twa pitit. Konsekans, nou pa ka fini inivèsite. Gen moun ke li touche, menm mari yo pa ka rete anvè madanm, ke li plis ke konsekans lan n ap peye, w ap wè tout maryaj yo kraze. Tout maryaj divize. Mari a pa ka rete ak yon sèl fi ankò, fi a pa ka rete ak yon sèl nèg ankò, paske konsekans lan fò w peye li. Se sa Jezi di, m ap retire tout sa yo te genyen nèt, m ap plimen tèt yo, m ap retire vwal pou m fè yo rete touteni. Mari an, li rantre nan fanmi, li pran de sè. Li gen frè, lè Labib di nan Egzòd, pa fè frè w lapèn, madanm pase a se li y ap touye. Madanm pastè a, se li menm. E konsekans lan wi. Konsekans, manman pa ka egzote pitit, paske lè w egzote l, y ap fè ou menm tou. Paske se menm bagay, joumou e yanm si gòl. Pa gon repitasyon. Konsekans. Pafwa, lè ou te vini, moun nan renmen avè w, anvan l di w wi, Labib di ne touche pas la femme avant le mariage, li gentan kraze w konbyen fwa, ou konn tout otèl ki nan zòn nan. Kounye a sa vin difisil pou fè pitit. Paske w fè anpil planin. Difisil, ou vin peye konsekans lan. Fè fribòm, fè kis, fè enfeksyon vajinal. Konsekans peche, konsekans mondanite. Les chrétiens et ses conséquences. Jezi di nan Levitik 20, Levitik 19 vèsè 20. Men ki sa l di ankò? Gen yon kontèks ki di, menm rad plizyè koulè, nou pa dwe mete sou nou. Alò, yon pakèt moun, rad, m ap jwenn yon tèks pou m ta li yèswa, petèt m pa fin li tout tèks yo, menm rad konbyen koulè, yon pakèt predikatè di se apot, di se evanjelik, yo mete yon seri de rad kòm se ven ki sou yo, yo abiye tout koulè, yon pakèt gran wòb. E konse ke yon pakèt gran wòb, mondanite a demontre yo fòk nou diferan de pastè a, nou diferan de sèvitè a, nou diferan de dyak la. Yo pran yon pakèt vye rad mete sou yo tankou son ve. Se moun ki konn abiye ki nan rara konn wè sa, kounye a anwo lè chè. Gen rara, prezidan rara sou chè. Prezidan rara li sou chè. Lè w gade predikatè a yon gwo vye wòb sou li, li sou chè. Kote w wè mesye lè m te Ayiti? Kounye a m wè l sou tout lèzòd. Tout lèzòd. Yon wòb. Se sa k dimansyon an. Se sa k onksyon, pastè. Se sa k onksyon. La mondanite. La mondanite. E Pòl di, nou pa dwe viv sou choz modèn. Ke tout bagay k ap vini yo, nou pa dwe mete nou a leta de yo, paske tout sa yo, yo pral atire nou, yo ap kenbe nou nan mond lan, nou p ap ka wè syèl. Nou p ap ka wè syèl. Konsekans peche, konsekans mond lan, mond lan gen anpil bagay y ap voye pou atire, sa fè kounye a, wè predikatè ap preche, li pa bezwen Bib. Li gen yon laptop, yon tablèt a, yon telefòn, epi mesaj ap monte sou li, mesaj ap pale plim, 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 y ap fè, y ap tchak, y ap preche levanjil. Yon levanjil ki pa melanje. Yon levanjil pi, yon levanjil pi san tach. La mondanite. Dan legliz, mondanite rantre, li pran plas li sou chè, pran plas li nan legliz, pran plas li nan fwaye, nan fanmi. La mondanite. Lòt jou, m ap pale ak yon sè, m t ap fè yon egzòtasyon, e konn sa l di mwen? Li di, pastè, fò w mete ti bagay bèlte sou kò w. Fò w mete ti bèlte sou kò w. M di, bon, kòman fè? Mwen te jwenn manman m lè m piti. M pa wè manman m janm sèvi avè pwodui chimik. Mwen pa nan 50 an. Mwen prèske nan 73 an. M pa janm wè m mete pwodui chimik. E jiska mentnan m ap saj. Sa k rele jipon an, nou konnen? M ap mete, ap mete jipon anba rad li. E lè manman ap pase sou yon moun, w ap wè jipon an anba rad li. Kounye a, medam yo pase. Epi, pwent rad la ba w kalòt bèf. Vantilatè. La mondanite. Ke moun ap, y ap imite mond lan. Imite mond lan. E sosyete a di, lè w pase non, wè pifò moun ki vini, premyè chèz pou yo chita. Mondanite. Yo p ap chita nan pwent, nan mitan. Lè w premye vini, yo di w ou pran chèz nan kwen an pou moun k ap vini, pou pa moleste w. Ke si moun nan vini kounye a, li lage kò l kote, paske pou yo ka wè l, pou nenpòt moun ka wè jan li byen chita. E lè l ap pase, yo di lè w ap pase, se fas pou w bay moun. Men lè w ap pase, moun nan ba w, li fè dèyè l konsa. La mondanite fin rantre anndan legliz. Li pran plas li anndan legliz. Konsekans lan n ap peye l jounen jodi. Konsekans lan, timoun yo pa fin rive tan yo, yo mouri avan lè, granmoun yo mouri avan lè, sa pèmèt ke nou gen anpil pwoblèm. Èske nou ka li kèk tèks ankò? Èske nou ka li kèk tèks ankò? Byen petèt nou pa gen ase de tan, men èske nou ka li kèk tèks nan Bib la ankò? Mwen konnen nou pral nan fèt. Ann al wè kisa Lespri Bondye di nan Galat, Egzòd 20, vèsè 12. Epi yonn ap chèche, nou te di Apokalips, nou pa li Apokalips 3, vèsè 17. Egzòd 20, vèsè 12. Respekte manman nou ak papa nou pou nou ka viv lontan nan peyi Senyè a, Bondye nou an, ba nou an. Respekte manman w ak papa w. Kounye a gen timoun ki respekte manman ankò? Fò di sa. M ta, m rete nan kay avèk yon manman e de pitit fi. De pitit fi yo, lè manman ap egzòte yo, yo di manman, e ou, kòman w te fè timoun ou yo? Kounye a w ap di nou pou nou pa nan ti gason, e ou kòman w te fè timoun ou yo? Paske pa gen respè. Timoun pa respekte manman. Sa pèmèt ke gen anpil aksidan. Sa pèmèt ke timoun yo mouri anvan lè. Sa pèmèt ke manman yo peye konsekans pandan li pran Jezabèl. Lage l anba e ou pral jwenn Jezabèl ki pran, ki akoz fanmi an mouri, paske l pa t gon soumisyon, pa t gon krent pou Bondye. Lè l al nan jaden Nabòt la, li di mari a, kounye a, mwen menm se chèf, m ap remèt ou jaden an. Li tiye Nabòt, epi Bondye pral di, yo pral pase lòd pou tiye tout pitit Jezabèl avè Nabòt, avè Akab. Akab mouri paske l pa t pran responsabilite mari antanke gason, antanke chèf. Gon bagay pou madanm lan, m renmen l se vre. Gon bagay pou madanm lan di l pou di non, sa pa ka fèt. Gon bagay pou mari a di w, se pou w di nan non Jezi, sa pa ka fèt. M p ap rantre nan mond lan paske gen konsekans pou moun ki nan mond lan. Priyè sa pa fèt pou yo. Mwen priye pou nou. Men m pa mande Bondye pou l retire nou nan mond, men pwoteje nou. Pwoteksyon an, se ou pou fè l, e pou chèche l, e nan Lesenyè genyen l. Pa gen pwoteksyon okenn lòt kote. Se nan men Jezi ki gen pwoteksyon. Mwen reste enfants, obéissez à vos parents selon le Seigneur, car cela est juste. Si nou pa obeyi manman nou, n ap zwazo ap manje kadav nou. Konbyen timoun ki mouri nan raje? Konbyen timoun ki mouri nan bwa Sendomeng? Konbyen timoun ki mouri nan bato ale Providencia? Konbyen timoun k ap mouri nan tout lari? Konbyen timoun ki mouri anba machin? Konbyen timoun k ap fè aksidan moto? Paske yo pa respekte paran yo. Konsekans, se nou k peye l. Konbyen timoun peyi ki pa ka viv an Ayiti? Konsekans, se nou k ap peye l. Paske nou pa pran edikasyon ki fò. Nou pa edike timoun yo. Paran an mete timoun nan tout. M t ap di yon bagay. M konn di yon bagay toutan nan legliz lan. Madanm mwen lè l ansent premye pitit. E sa, m tande l ap pouse, gen yon vizyon, manje vye mang ak tout vè. Mwen pou moun andeyò, mwen se moun andeyò m ye, moun nan mòn. Pa tout vè, men depi tande pitit la ki fè l manje. Pou lajounen, ou ka depanse kon li poko gen bò kote l, konbyen kòb al achte kon l vini, sanble yo, anpile yo, epi voye bay bèt. M rive yon moman m di, pitit la kwè ke papa k ap fè yon bagay konsa. M di, pa gon moun k ap deplase al achte yon mango. Li kite la. Kriye, kriye, m di, pa gon moun k ap deplase. Jiskaske l fè pitit la, m konnen pitit la t ap gon mang nan do l wi, oubyen nan vant li. M pa janm wè mango sa. Men gen bagay se nou k rantre pran yo, se nou k pran yo nan mond lan, se atitid mondèn yo ye, yo pa pitit Kris. Atitid mondèn yo ye, yo pa pitit Kris. Se pa Kris ki mande fè yo, se nou k chèche pran yo. Se nou k chèche pran yo, foure men nou nan mond lan, nou pran yo, nou rantre avè yo. Pil bagay. Lòt jou, m wè yon fi, li di, li raze tout kò l, tout plim ki nan kò l, li di, oh, se sa sosyete a mande m. M di, kote grann mwen? Grann mwen pa t janm nou bagay konsa. E yo di nou santi, se vre? An eskiz an figi. Èske se vre? Hein? Ebyen tout moun Ayiti pa bon menm. Paske yo pa frite. Yo pa ale nan lòt peyi pou yo wè bagay konsa. Hein? Èske se vre? Yo pa nan lòt peyi pou yo wè bagay konsa. Men yo viv selon volonte Bondye. Konn tande lè grann mwen ap priye gen opsyon, y ap kòmanse, li pa konn li, men li kòmanse pou yon pakèt sòm, pakèt vèsè pou l ap resite, li priye pou maladi fò jwenn gerizon. Paske l rete anba prensip biblik. Sa yo bay paske l pa konnen. Konnen sa k fè nou pa ka rete anba prensip biblik? Twòp lektè, twòp chèchè, twòp lekòl. Yo di moun nan twò li, twò gen konesans. Wè, depi moun nan gen konesans, li pa ka rete anba pastè a. Li gen konesans, li p ap rete nan gwoup la. Li gen konesans, li p ap rete nan komite a. Paske fò l chèche pou l retire tèt li pou l fè yon lòt. Pou l fè yon lòt. Men opsyon se pa sa. Opsyon se met ansanm. Lè Pyè, lè Pòl fin jwenn manda, li mandate, li kouri kote Pyè, kouri kote Ananyas, pou Bondye di al kote Ananyas fè l priye pou ou. Fè l priye pou ou. Poukisa m bezwen mete yon bagay ki pa pou mwen? Epi, pafwa, lè madanm mwen te konn ap mete fo cheve, mete fo bagay, mwen santi m desi. M bouke pale avè l, m pa santi ke li alò jan tèlman santi gon sant odè nan tèt li, pafwa l fè mwa, fè 15 jou, fè konbyen tan, yon move sant vye chwal. Lè m di l rete, li pa vle, rete li pa vle, m di m ap fè yon priyè, fè yon priyè, swa fyèl ou pete avè l, ou sinon ou deside rete. Gon lè, li rive konsa, rete l rete, m kite l, kounye a m kite l, fè sa l vle. Vini legliz jan l vle. Yon jou, li santi ke pandan l dòmi, gon moun k ap goumen avè l, li rache tout cheve l avè tout alonj. Lè l vini, ap di sa l di, M kwè priyè m egzose. Epi li rantre nan legliz, li ap di, men li retire alonj lan, men kòman l te fè, m di mèsi. Jiska mentnan, li pa janm mete l ankò. Janm mete l ankò. Paske kretyen an, Bondye fòme l nòmal. Li di m kreye lòm. M m gen vèsè sa yo, créer l'homme à l'image de Dieu. Tout sa w fè nan kò w, ou imaj Satan, ou pa imaj Bondye ankò. Tout sa w retire an plis, ou imaj Satan, men ou pa imaj Bondye. Tout sa w mete an plis, li di nan Egzòd, pèsòn pa dwe fè desen sou po yo. Pèsòn pa dwe fè desen sou po yo pou yon fi mete, wè nan, pou yon fi mete bwaslè nan pye. Depi w mete bwaslè nan pye w, ou di men ki moun ou ye. Depi w mete tèl rad, yo moun nan k ap swiv la, di ki nan sosyete a, di men kiyès ou ye, moun mèt si moun sa. Li pa bezwen poze w de kesyon depi je l konsidere w, paske sa w mete a vle di men ki moun ou ye. Men w mete yon bwaslè nan men w, li vle di ki moun ou ye. Tout bagay gen konsekans. Konsekans, si w pa konnen siyifikasyon bagay, pa fè l. Te gen yon jèn jan andeyò ki pa t konn pale a fi. Pandan l pa konn pale a fi toutan, epi li ale, e aprè pa konn pale a fi toutan, yo di konsa, men kisa w pral di fi? Lè w parèt, w ap di bonjou epi w renmen. Chak fwa l parèt, li di bonjou epi l renmen. Gon lè rive, fi a di l, ou renmen m, poukisa w renmen m? Misye tou kole, li pa konn sa pou di. Misye pa konn sa pou di. Kè ou gen bagay ou pa ka di. Gen yon lòt ankò ki ap aprann pale, aprann pale anglè, lè li ap aprann pale fransè, pandan l ap pale fransè, li rive gon moun ki mouri, pandan moun nan mouri, li di, c'est moi qui je suis. Yo pran misye, yo arete l. Yo mete l nan prizon, di, ou pa di se ou ki tiye moun sa? Li di, wi, se mwen ki te di sa, men se pa mwen ki tiye l. Yo di, men kisa w te di? Paske l pa t konnen. Gen de bagay, de menm rad w ap mete, sa dwe idantifye rad w ap mete. Menm rad la w ap mete a, ou dwe konnen rad la, èske l ap fè Bondye plezi, oubyen èske l ap fè monn nan plezi? Èske l atire Lespri Bondye nan mwen, e èske l atire lespri du dyab sou mwen? Lespri du dyab, sa vle di se pa tout rad ou wè w ap achte mete sou ou, paske w pa konnen sa ki ekri ki sou li a, ki sa li ye. M te mete yon rad sou mwen, yon rad m te sou yon misyonè yon mayo, epi gon yon gwoup blan ki t ap vini, m pa konnen yo t ap vin, se pa kèk bagay, lè yo wè m yo di, yo kanpe m yo di, men mwen m pa gade. Kretyen pa konsekans. Epi li di, E, sèvitè, èske ou konnen tèl legliz, tèl legliz? M di, wi, m konnen. Yo di, men èske ou konnen poukisa nou poze w kesyon? M di, m pa konnen. Yo di, se rad ou a ki make Jezi ap retounen. An anglè. M pa konn pale anglè. M pa konn pale anglè. Rad ou a make Jezi ap retounen. Epi yo pran m al mennen m. Apre sa, yo ban mwen 50 dola ameriken. Gen bagay ou mete sou ou, y atire dyab. Gen bagay ou mete sou ou, y atire Bondye. Paske Bondye renmen bon bagay. E tout sa w wè ki mal, ki pa atire lespri Bondye nan ou, ou mèt di w an defisi espirityèl. Senyè, mwen priye pou nou, men mwen pa priye pou lemonn. Mwen pa priye pou rete yo nan lemonn. N ap toujou nan lemonn. Men se nou pou konnen kisa k ap fè w plezi. Se ou pou chwazi entre le monde et le ciel. Se ou pou chwazi ki moun ke w ye. Sa w mete a pa fè w pi bèl fi, pa fè w pi bèl pi bo gason. Okontrè, li fè w pi lèd. Li fè w pi lèd. Li fè w sanble ak yon makak. Paske w pa fè w sanble imaj Bondye. Konbyen moun maten an ki vle Jezabèl, menm lè yo ta di w sa ou pa bezwen pè, men ou menm ou idantifye tèt ou menm. Depi w wè moun sa, w ap di, ou se Jezabèl. Jezabèl. Petèt pa gen moun ki rele pitit yo Jezabèl. Fò difisil pou moun rele pitit li Jida. Fò difisil pou moun rele pitit li Jezabèl. Men an ou menm, ou di m se Jezabèl. Nan teni, nan choz montèn yo, mwen m se Jezabèl. Konbyen moun maten an ki te gen yon agiman konsa, men ki di m pral retire l? Konbyen moun ki te gen yon deviz konsa ap ranmase nan mond lan, men ki di, Senyè m vle kite l? Konnen l fò difisil pou lachè detwi, men o non de Jezi, l ap detwi kanmenm paske Bondye pi fò. An nou konsyan ke moun mwen te ye, Se pa di m ye jodi a. Si quelqu'un est en Christ, il est nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Voici toutes choses sont devenues nouvelles. M pa ka soti nan mond lan pou m vini nan legliz la menm jan. Men se pou gon transfòmasyon. Se pou gon rejenerasyon. Se pou gon lòt figi. Pou m sanble a Jezi. Nan transfigirasyon sou mòn nan, epi Jezi di, mesye, disip yo di, Jan e Pyè di, Senyè, nou pral fè twa ti kay, yonn pou ou, yonn pou Moyiz, yonn pou Eli. Paske te gon lòt bagay ki parèt. Mesye yo di, se pa menm Jezi sa n te konnen an, se pa menm Eli, gon transfigirasyon ki fèt. Se pou yo wè w, pou yo di w se yon kretyen. Sonje! Pou fini, lè m premyè vin isi, m t ap chèche legliz, aprè m sot legliz La Ciénaga. Pandan m ap rantre La Ciénaga, m mouye, paske distans lan te yon gran distans. M ap chèche yon legliz ki pi pre pou m al adore. Mwen desann anba sous Bawo. Lè m rive, m al desann nan Kafou Maranata, pou moun ki konnen, legliz la te pi wo sous Bawo. Epi m pa konnen legliz la. Lè m desann, m wè de medam ki gen bèl jip sou yo, byen abiye. Epi m di, si e sèten medam sa yo se legliz yo prale. Epi m poze yo kesyon, yo di wi, e legliz yo prale. M ap mennen yo nan legliz la. Yo mennen m nan legliz la. Se fason yo te abiye. Se teni ki te sou yo. Si m te yon ti bout jip, li t ap difisil pou m te desann pi plis toujou. M pa t ap janm jwenn kote m t ap prale a. Imaj mwen. Kris mwen kreye l'homme à l'image de moi-même. Mwen pa dwe pèdi imaj Kris la. Si w pèdi imaj Kris la, mwen di w an verite, an verite, se nan tè a w ap rete, men syèl pa pou ou. Paske tout moun ki pa gen rad sa, pa gen koulè sa, pa gen imaj Kris la sou yo, yo p ap ka wè Kris la non plis. Ke Bondye beni w. Le chrétien et la mondanité et ses conséquences. Ke Bondye beni w.